Kounye a w pa wont w ap bwè kleren sou timoun nan? Sa kleren an ye? Men omwen w ta gon sipletif. Li la, li s on timoun. E se li m ka bwè. M oblije. Kòman li w ka bwè? Mwen pa ka tande lè l ap di sa. Kòman se li w ka bwè a? Cheri, fò w tande m. Fò w tande m. Sitiyasyon ke m ap andire a, se sèl mwen ki konnen l. Men si w te eseye mete w nan plas mwen, ou t ap konprann. E ban m di w, yon bèl fanm tankou w konsa mwen gen nan men m pou m wè jan ke m ta ka jere l lan m pa kapab. Yon bèl pitit fi konsa tankou Iriz, pou se kleren m ap mache bwè, jwe domino, anyen serye, m pa gen anyen serye m ka fè nan yon peyi. Ou vle pou m pa bwè kleren? Dabò ale w di non e dyab ki gate m. Dyab! E dyab nan bitasyon m ki gate m. Nou tout e parese w parese, chèche w pa chèche. Nou toujou ap di peyi nou pa ofri m anyen, peyi m pa dis, peyi m pa dat. Men, fò w chèche. Fò w aprann fè. Kòm sa w ap bwè kleren pou fè yo mete yon kès bwason nan yon bourèt, mete yon sachè dlo nan yon bourèt. Tout se travay. Cheri, m pa ka chwazi konplekse. Se vre, men sa yo pa nivo m. Antouka, m kite w la tande. Sa k nivo w la w a fè l. Kòm m wè kleren se nivo w, fè l. Mwen se soti pou mwen ki yon dega. M konprann wi. Sèl li menm k ap travay nan l ap bourike nan kay la. Men m p ap fè anyen. Se sa m ka fè, se sa m jwenn. Reziye m. Sa m ap fè? M ap eseye aranje sa pou pitit fi m nan wè sa m ap fè a pa bon. Se lavi e syèl papa. Shit, man. M pa t vle jwe yon jèn ak manzè menm non, man. M pa t vle kwaze avè l menm non. Pandan m kanpe la, e lè sa l chwazi vin kanpe menm. Shit, man. Sa enève m menn ak bagay sa, man. Bonswa Carlens. Bonswa Tami. Sa w move konsa? M pa move non Tami. M just poze m. M santi w gon bagay ou ka eksplike m sa w gen? M wè depi lè w wè m nan, m gentan wè konpòtman w chanje. Sa k pase? Bon, m pa gen anyen. E m kwè ke si m te gen yon bagay, se pa ou m ta pral rakonte. Sa vle di kisa? Sa vle di m pa gen anyen pou m rakonte w. Ou toujou ap fè stil ou menm, toujou ap pran pòz ou. Sa w panse w ye? M pa anyen men, se jis m pa gen anyen pou m di w. Ok. Men Carlens, kisa m fè w? Kisa m gen ansanm avè w? Ou ka di m? Ou seryez? Pou m onèt avè w, kèlkeswa sa w fè a pa enterese m. Bon Carlens, ou konnen m renmen w, ou konnen m vrèman apresye w. Poukisa w ap pran pòz ou, w ap fè stil sou mwen? Ou apresye m. Men, m di w sa deja, kèlkeswa jan sa ye a, nou p ap janm ka rive ansanm. Èske se bèl m manke bèl pou ou? Èske se byen kanpe m manke byen kanpe pou ou ki fè ou toujou ap inyore m? Poukisa? Èske se mwen menm ki t ap inyore w? Èske se konsa? Èske kè w. Pou m byen di w, m pa rive jiske la. Se jis, san w pa ale avèk mwen. M jis pa rete fokis sou ou, men se pa anyen, dayè se yon bèl timoun ou ye, ou byen kanpe, bèl ti koulè, w ap jwenn nenpòt moun renmen w. Ok? Li ok Carlens? Byen ok Tami. Bye bye. Pran swen afè w. Ti jèn, ak gen papa. W ap met prestans. Poze wi baz. Ak gen menm sa w konn fèt konsa. Bon, m poze m wè w annik parèt sou mwen la, e tankou se yon moun ou rekonèt menm. Bon, ou k ap kraze zòn nan, di m w ap fè kouzin nan sou katye a papa. Ou kraze menn. Ah bon menn. Tankou ou menm se chen k ba w tete baz. Sa k genyen? Ou wè m kanpe la, m poze m solo, w annik parèt. Poukisa w ap fouye bouch ou nan sa ki pa gade w? Bon, jèn kot sa m di w la menn pou w ap fè m malonèt la? Sèlman jèn poze w menn. Si w ap mache kraze madanm moun sou katye a, w poze menn. W ap jwenn kanmenm wi papa. Yo, e gason w ye menn, poukisa w pa chèche travay ou fè? Bon ok jèn, ou konsèy m ba ou menn. W ap jwenn li konpon w ap rete. La bliye se gason li ye, fouye bouch li nan sa k pa gade l, li pa chèche travay pou l fè. M gen enpresyon kanpe m kanpe la a twòp wi menn. Sa yon move jou li ye mwen menm. Menn. Ou di m sa pou m fè. Kòman m di sa pou fè? Mwen ka fè tout bagay. Kòmsi wè son pyès konsa ou mete baz. Ay, zèk mwen glise glise. Glise kòman? Adye manman, mwen ka mennen w nan gabi non. Kòman? Ou byen pase men. Wi. E afè wi la. Wi. Te manke m anpil cheri. Sa w gen w pè konsa? Men ou konnen nou nan lari, pa vre. Ah cheri, relax. Mari m ap vin la pou devan nou la cheri. Mwen relax. Sa w gen w pè konsa? Ou pa pè? Pa gen pè mari w cheri. Mari w p ap vin la nan moman sa la. L ap byen pran ti plezi nou sa la. Sa e nou di l. Mwen pa konnen sa ki ap sòti. La wè la m rive m ap frape w wi. Oh. Ah, serye. Granm maten sa ki tap fè rèv. Ah cheri, granm maten. Yon fanm konsa nan men w pa gen rèv non baz. Ou pa vle san rete l ye. W ap kraze w mwen. Men cheri, m te anvi wè w. Anvi? M te anvi wè w. M pa di w anvi w cho. Pa cho cheri, sa pa rele cho non menm. Ban m di w, ban m yon bagay kounye a, ban m yon bagay demen, men pa lòt ban m. Ban m ti bagay la fini, pa fè m soufri. Men nan lari. Lari wi. Ah, pa gen moun k ap pase la non. La pa gen moun. K ap pase la? Non. Se yon pè, pou se yon moun ap pase. Ah, cheri, men sou mari w, sa w fè a. Gen moun k ap vin la kounye a. Kiyès sa yo? An se anfòm wi menn. Paske nan moman m ye a la e dèyè fanm kay m ap eseye m pran jòf sa. Ay! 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 Manman! Manman! Gade yon karès. Yo ap fè womans. Fout. Oh cheri, men mare mwen. Gade. Sa bon. Ah, cheri, mwen kenbe l la. Ay fout, apa yo kouri. Yo genlè wè m. Sa k ap pase konsa? Kèt, m pèdi jòf la menm. Tout sa m fè prepare m yo wè m wi. Chet. Kèt menn. Cheri, gade non, m ap rele w tande. Wi. Sa ki kenbe m wi menn. Chet. Kèt menn. Big patnè m wi menn. Cho aba. Big patnè m mesye. Epi fanm nan gentan mete m sou sa menn. Fòm pa kraze fanm nan. Bon, madanm li se m ap kraze kanmenm, men. Fanm nan li kraze sou li menm. Ban m ale, ban m ale mwen menm. Tande papa. Kèt mesye. Pa kraze fanm sa la. Hey, Sister. Ou konn yon bagay? Pafwa lavi a konn parèt tèlman difisil devan m, m konn anvi menm bay vag avèk lavi a. Men lè m ap imajine, gen lòt moun ki pi mal pase m toujou. E sa ban m kouraj pou m kontinye. Imajine w, pase 15 an san manman, san papa, pa fasil, men li pèmèt ke m vin konprann lavi a pi byen. Sista, m konprann ou. Men dèfwa, si w pran panse ak lavi.